Monchè, avan m ap pale, menn. Ki kalòt m ba ou, menn? Yo. E pa depi lè m tande yo t ap sal non Wesny, yo te di m sa li te vòlè bèf sou patnè anba, menn. E pa m pa janm wè misye, menn. Depi lè sa, m pa janm wè misye, menn. Misye paske misye se yon gwo vòlè, misye ap vòlè bèf. Ah. Yo, kounya si m ta wè misye la, menn. Kouri m ap kouri, paske ou pa konn si nèg la pa gen zam sou li. Non, monchè, nou p ap zanmi nèg sa. Bon, si mwen kouri m ap kouri pou li, monchè. M p ap zanmi vòlè, papa. Mwen menm, si m ta gon telefòn nan pòch mwen la, e pa kouri m ap kouri, e si li kase kou m, li p ap pran l. Men, nèg la, sa k pou di li pa gen kèk priyè sou li tou. Hein, ou te gen kòb? Ki kòb m gen nan pòch mwen? Nan di, pa di se mwen pran non frè. Pa di se mwen pran frè, lage men. Pa fout mwen men, pa di se pou ki sa w pran nan. Yo nan men nou ki t ap chache. Kòb la monchè, bon kòb la nan pòch mwen. Si mwen m ap ba ou non baz, nan tan di sa la, ou te mèt te jwenn yon kòb. Sa pa rele vòlè non, paske m konnen Wesley vòlè. E pa konsa, n ale baz. Si m jwenn li la, yon sèl kout pye m ap ba li. Bon mwen kòb la, e men. Yo fout lage men, pa fout mwen. Mesye, mesye, mesye. Eh, mesye, non. Sa e pa nèg yo te pran avan e nou vòlè bèf la. Yo, kot, eh, yo, eh, yo. Bèf ou te vòlò a, ay ba li. Apre sa w ap pran baton. Kòman ki bèf li ye la? Yo, bèf ou te vòlò anba, ay ba li. Pou ti patnè w, ay ba li. Eh!